bonsoir tout moun. Jan nou konnen deja, se toujou avèk anpil plezi chak fwa mwen gen chans ansanm avèk nou nan lè ribrik pa w lan ki se Conseil du jour. Jodi an nou pral pale avèk paran k ap fè moun konfyans avèk pitit yo. Anpil paran malerezman pa gen ase tan pou pitit yo, paske yo oblije pran lari chak jou pou y al chèche lavi, sa ki koz anpil timoun viktim asèlman e vyòl. Nou te gen chans pale avèk yon mesye ki dan lè senkantèn, ki t ap rakonte nou yon bagay ki te rive l lè l te gen sizan. Li rakonte nou ke kote li t ap viv lè l te gen sizan avèk manman l ak papa l, yo te gen yon vwazin, e vwazin sa toujou ap rele l mennaj li. Manman l ak papa l pa t wè okenn pwoblèm ke vwazin nan ap rele l mennaj li, piske dam nan se yon moun ki te prèske dan lè karantèn. Sa pa t deranje yo. Vwazin sa a, chak aprèmidi lè l ap antre lakay li, prèske chak aprèmidi, li toujou pase, li pran ti gason sizan sa l al lakay li ansanm avè l. A, e vwa m pral a mennaj mwen wi, l ale lakay li ansanm avèk timoun nan. Manman l ak papa l pa t wè okenn pwoblèm, piske se vwazin li, sa vle di yo abite tou prè. Èske ou ka imajine poukisa dam sa a, dam 40 an, ki prèske gen 40 an sa a, te konn ap pran ti gason sa a al lakay li chak fwa? Ou p ap imajine. Men mwen menm, m pral di w egzakteman kisa mesye a di nou. Dam sa te konn, poukisa dam sa te konn mennen l lakay li a chak fwa. Ti gason sizan sa, lè dam nan rive lakay li ansanm avè l, li fè timoun nan ap souse vajen li pou li. E sesi se toujou a chak fwa se konsa. E lè l fini, li ba li sirèt, li ba li bonbon, epi li di l pou l pa di manman l ak papa l anyen. E mesye sa a di nou ke li pa t janm di manman l ak papa l anyen vrèman. Sa te rete konsa, prèske chak jou, jiskaske paran li te vin demenaje kèlke ane pli ta, paran li te vin demenaje e kite katye an. Bon. Mentnan, ou imajine yon timoun sizan, yon ti gason sizan, k ap souse vajen yon fi ki prèske gen 40 an. Ou imajine ki efè negatif likid vajinal lan l ap genyen sou ti bouch li, sou dan li yo, sou sante l an jeneral? Mwen menm, gon pakèt kesyon k ap pase nan tèt mwen. M ap mande poukisa dam sa a, yon moun ki prèske nan 40 an, li chwazi se yon timoun sizan ki pou fè sa pou li? Èske se paske li gen yon pwoblèm, yon maladi, yon bagay li konnen ke si yon gason, yon granmoun p ap dakò fè l pou li, donk li chwazi yon ti inosan pou souse vajen l pou li? Èske dam sa konn pran le swen pou li lave vajen li, pou l asire l ke l byen pwòp avan pou l fè timoun sa, timoun sizan sa mete bouch li ladan l? Èske l pa yon moun ki gen enfeksyon, ki gen yon maladi kèlkonk? Donk, lè mesye a ap rakonte nou bagay sa, se tout kesyon sa yo k ap pase nan tèt mwen. Ou menm k ap gade m la, konbyen gason ki te viktim yon bagay konsa lè l te piti? Hum? Konbyen fanm jodi a ki te pèdi virjinite yo lè yo te piti men ki pa t janm gen kouraj rakonte manman yo, rakonte papa yo sa ki te rive yo? Konbyen nan nou? Mwen konnen nou anpil. Paran yo, souple, ou menm ki gen chans gade videyo sa, m ap mande w yon gwo, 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 yon enòm sèvis. Pa fè moun konfyans ak pitit ou. Pwen. Mwen konn tande paran oubyen manman, papa k ap di, a, se vwazen an wi, se vwazin nou. Oubyen se kouzen l wi, se kouzin li. A, se yon moun nou konnen depi dèzane. Oubyen, a, se frè l bò papa, se frè l bò manman. Non, pa fè moun konfyans ak pitit ou. Ou pa ka gen yon pitit fi, ann di w gen yon pitit fi, pou w fè jounen nan lari, ou pran l, ou fèmen l nan yon kay ak yon jenn gason, sou pretèks jenn gason sa a, sou relasyon zanmitay ke l egziste, kèlkeswa zanmitay ki te egziste ant ou menm avèk jenn gason an, non, li pa posib. Ou pa ka gen yon pitit fi pou w pran li w ap mete l dòmi ak ti gason. Non! Bagay sa yo ou dwe konnen yo. Ou pa dwe ap fè jan de bagay sa yo. Sispann fè moun konfyans a pitit ou. Epi gen yon lòt bagay ankò. Pa kite moun ap fè jwèt mennaj ak pitit ou. Pa dakò. Timoun nan gen 2 zan, li gen 3 zan, jenn gason an ap parèt, ah, e mennaj mwen ye. Non, pa dakò. Depi moun nan fè sa pandan w la, di moun nan non ou pa vle sa. Li fache biznis pa l. Pa pwoblèm pa w, sèlman di l ou pa vle l. Dènye pwen n ap touche avan m ale. Anpil paran kwè ke se pitit fi pou yo kenbe di, pitit gason an li menm, a tifi a gen a pèdi, tifi a ti gason an pa gen anyen a pèdi. Li mèt lage l, se ti kòk li ye, li mèt bat zèl li kote l vle. Men m pral di w yon bagay. Ou te konnen ke gen yon ti gason 10 an ke sèvant lakay li te ba l maladi sida? Bien sûr. Puiske manman l ak papa l toujou nan lari, yo sòti bonè antre ta. Se sèvant lan ki toujou ansanm avè l. Enben sèvant lan pran tan l ap fè de kochonri avèk ti gason an. Puiske sèvant lan li menm se te yon moun ki te enfekte, ki gen maladi sida, enben, li bay timoun 10 an maladi an. Kounye a di m, kiyès ki responsab? Hum? Kiyès ki koupab? Gade m nan je, m pral di w kiyès ki responsab. Se ou menm manman ki responsab. Ou menm papa, se ou menm ki responsab. Paske Bondye, lè l ba w yon pitit, li ba w de pitit, oubyen l ba w pitit, kèlkeswa kantite l ba ou an, li ba w yon misyon. E misyon sa a, se pwoteje timoun sa a, pran swen l, pa kite moun fè l mechanste. Se pou sa li mete w la. Donk, yn fwa yon deriv konsa rive, sa vle di klèman ke ou echwe nan misyon sa ke yo te ba ou an. E m pa vle tande moun k ap di m, o, se e lavi w al chèche, fò w ale, sinon ou p ap ka manje, ou p ap ka bwè. M dakò avè w. Fò w sòti al chèche lavi. Men si pri a peye an, lè w sòti al chèche lavi an, pri an, se timoun nan, on timoun piti, on mal bourik ki gen 3 fwa laj li, 4 fwa laj li, ap vyole l, maltrete l, se pri sa pou l peye, ou pa bezwen sòti al chèche lavi an, pa sòti. Li tou mouri, ou pa bezwen sòti. Si pri a peye a, se yon jenn fanm, yon vagabòn ki gen 4 fwa laj ti gason an, k ap fè de kochonri ansanm avè l, ou pa bezwen ale. Mwen menm konn ap swiv de paran, si l fè jounen nan lari, l fè jounen nan lari a pitit li. Lè l antre lakay li, l antre ansanm avè l. Se jis l ap evite pou jan de deriv sa yo pa prezante. M pa di w pou fè menm jan ansanm avè l, men fòk ou jere sitiyasyon an pou evite ke yon vagabon, yon vagabòn imilye, maltrete, vyole, arsele pitit ou. Paske Bondye ba w misyon pou pwoteje yo. Mèsi paske w t ap gade ribrik Conseil du jour, m ap envite w pou rete sou Kajou TV pou rès pwogramasyon an. Kajou TV, partout et pour tous.